Alò, ti mesye, jodi a se madi 27 me 2025. Gade ti mesye, nou vin bay enfòmasyon sou Cazeneuve ke nou konnen, e misye se yon depòte, mesye. Alò, mesye, nou rantre, nou vin bay enfòmasyon sou Garcin Delva, e ke nou konnen, e misye se yon depòte nan mizik, ok, e misye. Alò, misye se yon depòte, e misye se yon depòte, mesye. An 2002, e misye pral depòte, e rantre lakay li, an Ayiti, mesye. Alò, paske si misye te konnen, si misye te konnen ke li t ap sòti, li t ap kite Zenglen, oubyen misye, se li menm ki te chwazi kite Zenglen pou li ale fè djaz pa l ki se Mass Konpa, e donk bagay yo se pa konsa yo t ap fèt, e tou kòm Gazzman li menm li konnen l t ap kite Nu Look, lè misye pral kite, lè misye pral kite Nu Look, misye pral chante yon mizik ki se Si yon jou m pa ta la, ok mesye, lè misye ap chante mizik sa, e donk sa ta pral frape Maestro Henry Larivière, paske misye te tou anonse depa li sou sèn, e pandan ke Nu Look li menm li t ap jwe, Maestro te kontan nan bal sa. Men Garcin Delva se diferan, paske misye li menm, misye li menm, se te nan Zenglen, e misye pral rantre an Ayiti san papye, ok, e misye pral konfime ke lè pou l rantre an Ayiti, te gen yon toune ke misye t ap vin fè, e yo bouk djaz la an Ayiti, e Gracia pa gen papye, e misye pral jwenn Maestro Brutus ki pral pale ansanm avèk li. Ebyen misye pral konfime enfòmasyon sa mesye, e se lakay Brutus menm misye t al chita e pale avèk Brutus. E Brutus pral mande misye, e donk mesye kisa nou ka fè? Kisa nou ka fè? Brutus pral di misye, monchè, ou mèt ale, ok, ou mèt ale Ayiti, e djaz la li menm l ap vin jwenn ou, e l ap vin jwenn ou. Lè pase youn nan rezon ki fè, e youn nan bagay ki koz misye li menm li pa ka ale, e Brutus se youn nan moun ki koz Gracia Delva Ayiti, pase se vre gen anpil efò ki fèt, men tou gen neglijans bò kote Maestro Brutus akoz de jan misye li menm li t ap sikile nan peyi moun yo. Ebyen Gracia Delva fè Zenith, Gracia Delva fè tout pakou li, se san papye. Misye pral rantre an Ayiti, misye pral jwenn, misye pral jwenn djaz la, e nèg yo pral fè yon bagay ki fenomenal nan Channmas. Ti mesye pral fè yon bagay fenomenal Channmas, e se la bagay elikoptè a misye li pral retounen, e li pral rantre an Ayiti. E se vre nou wè, e lè w pale de elikoptè se T-Vice. Gen anpil nèg ki konprann ke se T-Vice ki vini avèk zafè elikoptè an Ayiti, jan ke yo mete anbyans lan, retire mayo, retire mouchwa, retire kepi, tout sa ki nan men w mezanmi, ou kapab kenbe li, souke l anlè. Donk bagay sa te fèt Channmas. Donk sa se enfòmasyon mesye m panse ke nou kapab ale verifye, ale verifye. Sa se Gracia Delva ki fè bagay sa an premye. E sou Channmas. Alò sa mesye se nan yon toune kote ke Zenglen li menm e Zenglen t ap fè yon toune, nèg yo t ap fè yon konsè, se te Channmas. Alò mesye sanksyon sa se te pou 20 tan e donk de 2002 a 2022 sa fè 20 tan e aprè e tousuit pral genyen. Yon dosye ki pral rantre se dosye Biden, dosye Biden. M panse ke Gracia Delva te panse sou kou sa, li te kapab rantre anba gwo pye bwa, paske misye toujou gen espwa ke li kapab rantre anba gwo pye bwa. Men malgre tout sa ki fèt pou misye ta kapab rantre anba kout pye bwa e tout bagay te tonbe e nan dlo, hein. Yo fè l pou misye plizyè fwa, mesye. E pou misye ta gen papye, e pa bliye, misye se yon nèg ki marye e plizyè fwa e nan tan li te ye anba gwo pye bwa. E misye marye menm ak fanmi li e pou l ta jwenn rezidans. E se pa yon bagay ki te osi fasil pou misye te jwenn papye. Jiskaske yo pral pran misye, e misye pral gen yon bagay ki te rive li e se Bahamas, ok. Misye pral gen yon bagay ki rive l Bahamas, se kote ke yo pral pran misye e mete misye kanpe. E men nèg yo pa piti non mesye. Nèg yo pa piti, lè yo ap chache misye yo pa wè l. Alò, sa se enfòmasyon sou depòtasyon Gracien Delva nan Etchemay. Depi lò Gazzman Couleur e misye pral di ke Gracien Delva kite l pou kò l dèyè a, e sa se pa gen konpetisyon ankò. Sa se pa gen konpetisyon mesye. Paske Gazzman Couleur te sanble wè yon sèl moun ki te kapab kanpe anfas li, e sitou nan fason li menm l ap fè konpetisyon nan mizik. Se sèlman Gracia Delva ki te kapab fè sa ke l gen bezwen an. E panse si misye te la, si misye te dèyè a, mesye bagay yo te kapab pi lwen toujou. E Gracia Delva se youn nan nèg ki fè de bagay nan Zenglen. E sa ke misye fè, anpil chantè ki pase nan Zenglen ki fè 2, 3 zan e poko janm kapab rivalize yon nèg tankou Gracia Delva e nan Zenglen. Alò, mesye, li deja make 56 bòn minit aprè 11 è di maten. Nou pral fè yon kanpe bagay yo la paske nou konnen gen lòt bagay ki pou fèt. Epi pa bliye n ap fè w konn sa, e depi l fè lè sa, se toujou branche emisyon pa w la ki se Bouyon Konpa. Avèk Doris Monchè Evans, yon sèl la pou tout yon nasyon. Aprann fè bagay pou nou gen rezon, mesye.